M la. Jodi a, m p ap salye moun non. Jodi a, m p ap salye moun. Chak jou m ap salye moun. M pa janm jwenn salitasyon pa m nan. M pa janm remèt mwen l. Nou dwe m anpil salitasyon. Sa k fè m fè vòys sa jodi a? E paske konsènan delòk la, jan Matisan te lòk la, enhen, m te vle bay kèk ti detay sou sa k pase a. Enhen, pèp la, en. Bon, moun yo vini, m pa gen kay Matisan. Kilè m al Matisan pou m gentan konstwi tout kay sa yo Matisan? Lè m gade m wè chak jou nèg yo vini, y ap tire gaz, y ap tire bal, nèg yo ap kraze kay malere, malerèz yo. M wè l pa fè sans. Mwen menm m te deside bloke Matisan. Yeah. Pou m moutre yo ke lè y ap kraze kay la, ok, e pa anyen. E kay malere y ap kraze. Leta pran reskonsablite w. Pran reskonsablite w. Si ou voye nèg yo vin regle yon bagay, e m pa kwè Leta ap janm voye nèg yo vin fè dezòd sa nan Matisan. Vin kraze kay malerèz yo. M pa kwè Leta ap lan nivo sa. Gad jan e, gad eta Fontamara. Gad eta Matisan. Gad eta Bisantnè. Tout Pòtay Leyogàn rive Granri. Sa k fè Leta pa pran reskonsablite l, li fè wout la pito? La nan santrevil la, la pou wout la kraze konsa pou n pa pran reskonsablite n pou n fè l. Nou sipoze pran reskonsablite n pou n fè l, wi. Wi. Ayiti n plis kwè nan kraze, vini, vin kraze kay moun yo. Ebyen sa k fè m te met pye m atè jodi a. M pa ret kwè e dèyè m nou ye. M pa ret kwè e dèyè m nou ye. Paske si n te dèyè m, e pa nan cha n t ap rete kraze kay. Kay nou kraze a, e pa ladan m ye. M anndan nèt. Dayè Leta n ye, e desann met pye atè. Fè mennen operasyon met pye atè, woule atè, menm jan militè, m konn ap gad fim, m konn wè militè yo la. Jan yo konn ap di bagay. E woule atè, apiye lanmi. Epi parèt sou rezo, fè rezo pantan. Wè. Men, ke w vini w ap kraze kay malerèz yo, li pa fè sans. Bon, e palan de sa, m ap tou pwofite di Krisla bòn fèt. M tande e te fèt li. M tande yè, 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 kilè yè? M tande yè e te fèt li. M ap tou pwofite di Krisla bòn fèt. Ok. E nèg ki nan twazyèm yo, chèf ki nan twazyèm yo, tout chèf ki nan twazyèm yo, si n pa met tèt ansanm pou n fè Leta pwòpte Matisan pou nou rezoud pwoblèm Matisan an. E nou k ap wè l wi. Nou pa chèf vre non. Wè pou n pwouve m nou chèf, nou sipoze kanpe pou nou tout ap goumen pou yon sèl koz. Wè, pou nou tout ap goumen pou yon sèl koz, wout la fò l bagay, fò moun yo tounen lakay yo. Dayè nou te met moun yo deyò. E nou te met moun yo deyò, sa k pou fèt la dwe fèt pou moun yo tounen lakay yo. Pou moun yo tounen lakay yo. Konnen mwen menm lè m ap pale, kijan m pale mwen menm. Wè kijan m pale. M pa pral kanpe la pou m al di aba Ariel, viv Ariel. Paske mwen menm, m pa konsa. M pa jan de bandi, depi vè pike, depi vè pike m, m grangou, m ap di aba m, m ap di viv. M pa konte, m pa konte pami nèg sa yo. M pa konte pami moun sa yo. M pa konte pami, m pa jounalis, m pa di m pa konte pami jounalis sa yo tou. Ok, jounalis yo. Monchè, nou lèd anpil. Nou lèd anpil. Kounye a, pou sa k ap fèt nan peyi a la, pou valè m kote m konnen nan peyi a la, k ap vòlè kamyon gaz, vòlè kamyon diri, nou pa janm pale sa nan radyo? Epi chak jou, Izo, Izo. Bon, imajine n byen. Gade, m tande gon kochon jodi a k di konsa, e, o Izo kidnape 150 moun. Zam ou a zam pa m nan, sa w panse k pi pwisan la? Bon, gad jan m lòk Matisan an. Ou wè jan m lòk li jodi a? Avèk ou menm ki di m m kidnape 150 moun nan. Di m kisa k fè plis tole? Pa w la fè plis rit, wi. Pa w la plis frape. Ou wè gen pi gwo zam ke mwen. Sèl sa m ta swete, lè m jwenn avè w, lè m deside jwenn avè w, lè zam pa m nan m ap itilize l. Zam pa w la pou n toujou itilize l. Enhen. Pou n toujou itilize l. Mwen n ap sere, ok, gen bagay nou konnen, gen enfòmasyon nou genyen menm, tout baz k ap fè zak lan peyi a. Men m pa pral kanpe la pou m di konsa, o bagay, Ti Lapli pa zakè, Ti Lapli pa fè kidnapin, o Izo pa, non, m pa pral kanpe m al di sa la. Izo fè tèl bagay, wi m fè l. Ti Lapli fè tèl bagay, li kanpe l di l fè l. Jeneralman nou fè tèl bagay, li kanpe l fè l. Wa Bougòy kanpe l fè tèl bagay, li fè l. Nou pa konte pami bandi limena yo. M fè n konn sa. Nou pa vin pou sa la. A Izo k ap pale la. M tou dirèk. M pa nan bagay ap vin kache men voye wòch, ap vin sesi sela. E m gen pou m pale. M gen pou m pale. M gen pou m ba lalwa nan tèt nou, n ap tonbe lwa. M pa konte pami nèg sa yo. Ou tande? A e mafya m ye, m gen zam lè m je m pa sipoze chèch. Mwen, gen baz nan peyi a la, si n bezwen kamyon achte, nou mèt tcheke yo, n ap jwenn kamyon achte, kamyon gaz, kamyon diri, n ap jwenn achte. Gen baz nan peyi a la, nou tcheke. M pa sipoze repete mo sa non, paske bat bann pa konn gratè. Mafya pa konn gratè. Sa k fè m repete l, e paske pèp la gen dwa ap swiv yon seri de bagay, li gen dwa gen moun k ap pale, li gen dwa panse e moun yo ye tout bon, epi e po moun yo genyen. M pa vin pale bò je chèch la, bagay sa yo. Tout moun konnen ok, Izo fè tèl bagay wi. Afè n ap vin pran pòz e pastè n ye a, pran pòz e bon moun nou ye a manti. A e pou moun ki pa konnen n. Pou moun ki pa konnen n. M wè polis mouri Matisan. Yon polis mouri Matisan ok pandan l vin fè operasyon, ok l viktim. Gad jan n pale de li. E sèl Izo k konn boule polis wi. Sèl Izo k konn al nan komisarya k ap boule polis. Antouka, mwen menm, lè w wè m tiye yon polis, e nan baz mwen atake m tande. Antouka, m p ap di sa kòmsi pou m moutre m anfas lapolis non, non. M pa anfas lapolis. Lapolis la pwoteje e sèvi. E lapolis k ap pwoteje sèvi m, ap pwoteje fanmi m, zanmi m, eskize. E m plen fanmi m ki polis. Ou wè m pa ka anfas lapolis. Wè, men polis ki vin fè dezòd yo. Paske bon polis la p ap vini nan Matisan pou l vin fè dezòd sa yo. Depi fake polis sa yo vini, yo vin bat kò yo nan Matisan, m di sa maladi yo gen an, men m gen piki a. M ap ba yo piki a, m retire maladi a. Wè, m pa anfas polis nasyonal. Antouka, mesye, m wont pou nou, mesye jounalis yo. M konnen demen si Dye vle la, nou pral ranse, nou pral ranse. Bon, mikwo nan men nou, nou gen gang nou. Nou pa gen gang nou k ap ban n sekirite, ki sot Dèlma, rive jiska Kanapevè, tout kote k ap ban n sekirite. Mwen m pa gen moun k ap ban m sekirite non. M ta swete pou n toujou gen sekirite pou mikwo nou an. Lè n ban m yon bal avè l, m pa mouri. Lè m fè replik, pou yon bon replik li ye. Enhen. Ebyen oke. Pèp la, m ap di n eskize. Tout pèp la, oke, nou mèt retounen nan travay nou. Tout moun mèt retounen nan nòmal yo. Leta pran reskonsablite w. Pa vin fè dezòd Matisan. E Leta e pran reskonsablite w, travay, met sekirite nan peyi a. Met sekirite nan peyi a. Depi n konnen kay malerèz nou vin kraze, ap gen dezòd, m p ap pran l, m p ap pran l, m p ap pran l. Afè polis la vini, w ap bay gaz, ou vin fè operasyon, swiv pou wè, depi lapolis vin fè operasyon, li met pye l atè, l antre vin goumen a Izo, m p ap bloke lari. Men depi e kay malerèz nou vin kraze, m ap bloke l. M ap bloke l, m di n anpil eskiz, oke, tout moun mèt retounen nan aktivite yo. Oke, tout moun mèt retounen nan aktivite yo, mèt retounen nan aktivite yo. E m poze tèt frèt la. Ok. Atis la poze tèt frèt. Ke mesye yo vin santi yo dans l'incapacité oubyen dans l'impossibilité pou yo ta ka al fè kontratak pa rapò avèk sa k ap pase a, paske bagay la se ke yo kidnape 2 moun devan figi nèg yo. Donk sa vle di ke sa k ap pase la a, Louko Désir, si yon moun ou santi w gen grenn nan bouda w, ou mèt pase. Men si w pa gen grenn nan bouda w, ou pa ka pase. Nan moman m ap pale avè w la, pou sòti Pòtay Leyogàn, pou sòti Pòtay Leyogàn, plis pase 60 nèg a Galil avèk Kalachnikòv, ok, avèk T65, nan moman m ap pale avè w la la, M14 ki nan men nèg yo. Dayè, pa dè mwend, se pa ti zam ki nan men nèg yo. Nan moman w ap pale la, donk Pòtay Leyogàn. Non, gade pòt, non, non, yo pa Pòtay, yo di w ke nan moman m ap pale avè w, nan moman Matisan. Matisan. Ok. A di nan zòn, a di depi sòti nan 25 lan Louko Désir. Mesye yo okipe zòn nan nèt jiska Matisan 7. Men yo rete anfas sou komisarya, y ap tire sou komisarya. Donk sa vle di fòk omwen ta genyen, ok, ta genyen yon modòd, ta genyen yon plan doperasyon nan moman n ap pale avè w la pou omwen ede popilasyon vakye a okipasyon yo. Paske sinon, m p ap ba w manti Louko Désir, m pa konn kote, m pa konn kisa nèg yo pral fè a moun yo kidnape maten an la. Nèg yo kidnape moun Louko Désir. Nèg yo kidnape moun e m pa konnen si pa gen moun k ap mouri nan moman m ap pale avè w la la. Paske gen moun ki soufri maladi. Paske gen moun ki nan kamyonèt, Louko Desir, lè yo fè tout kamyonèt la desann nèt, tout moun desann nèt, epi yo antre avèk moun yo nan koridò. E, Ezayi, Ezayi, fason w eksplike a se, Ezayi, fason w eksplike l la se, alò, djòb la maten an se kidnape, fouye sou plas. Kidnape e fouye. Kidnape, fouye sou plas. Depi yo wè ou pa sanble yon bagay, yo ale, depi yo wè ou pa sanble yon bagay, yo di w ale. Ok? Yo jwenn sou bous ou kòb ki ladann, yo pran kòb la. E mennen si yo wè figi w sanble yon bagay, yo tou antre avè w pou al negosye avè w, pou rele paran w, pou di paran w konsa ke, e tande non, gen entèl la ki nan men nou, bagay sa yo. E se le ka de 2 chofè, de 2 chofè e kamyon sa a, m ap pale avè w la de 2 chofè kamyon, e yo pran sou plas, e yo gentan ap negosye chak chofè 200 000 dola ameriken. Eben, bon. Chak chofè 200 000 dola ameriken. E nèg yo gen 150 moun nan men yo. La, yo gen plis pase 150 moun. Yo gen plis gen 150 moun. Sòti, m ap di w, Louko Désir. Wi. Sòti 5 è di maten. Sòti 5 è di maten. Mwen di konprann moun ki sòti bonè. Sòti 5 è di maten. Rive a 7 è di maten, nèg yo ranmase plis pase 200 moun. Mentnan, gen moun yo voye ale, gen moun yo kenbe. Gen machin yo kenbe, gen moun yo kenbe. E, m pa konnen, nan moman pa la, paske gen de polisye ki te pral travay. Èske nèg yo gen polisye nan men yo? Men lesansyèl, nèg yo gen anpil moun nan men yo, Louko Désir. Eben. Alò, te gen enfòmasyon ki te fè kwè te gen lapolis te sou plas maten an to, e trè to nan maten an. Èske ou te remake sa? Si ki sa? Lapolis te nan zòn Matisan an maten an. Èske ou gen enfòmasyon sa a? Bonè, bonè. José Lexidor. Gen enfòmasyon ki ta fè kwè ke lapolis te la depi byen bonè nan maten nan zòn Matisan. Èske ou te remake sa ou menm? De ki lapolis y ap pale? Y ap pale cha blende a? Grenn blende a ki te nan Mat 123 a? Y ap pale grenn blende ki te devan Mat 107 la? Aprè ki ta pral deplase ke yo fè tout tapaj sa yo fèt la la? Je ne comprends pas. Men sa m ap pale w la, se peryòd, se bagay de 5 è di maten a 7 è di maten, nèg yo ranmase tout moun sa yo wi. A 5 è di maten, trè byen. E Ezayi, kout. Mwen di w, tande byen, tande, mwen di w a ke de 5 è di maten a 7 è di maten. Mwen menm, mwen menm, mwen vin sur les lieux, ok? Mwen vin sur les lieux dirèkteman. M ap gade sa k ap pase. Pou moun ap pase, se de men anlè. M di w moun nèg yo pa ka, moun nèg yo pa kidnape, se moun kòmsi yo estime ki pa gen anyen nan men yo. Donk lapolis te prezan par le biais de blende sa, an pale de blende te sou plas nan zòn sa yo. Men yo gentan bare espas, lè yo fin, sa vle di, lè yo se bare yo vin bare jiska aprè yo fin ranmase moun wi. Yo bare kounye a lè yo fin ranmase moun. Yo kontinye operasyon ranmase moun nan aprè ke blende yo vin prezan plis. Men nan kounye a la, machin, yo mete 2 machin nan wout Mat 125 lan. E nan zòn e Mat 107 la, yo bare espas la toujou, e de fèt, yo kontinye tire sou komisarya a, e yo mache pran moun. Depi yon moun apye, yo estime ke ou ka gon bagay, ou ka pataje yon bagay, yo kenbe w, y al avè w nan koridò. E nan wikenn nan Ezayi, gen yon nòt ki soti, m te kab di se yon nòt entènasyonal ki mete Ayiti e ki se premye peyi ki gen plis kidnapin. Men maten an, kisa w te ka di? Si w te wè nòt la, kisa w te kab di la a? Apati de sa w ap viv la la a? Ebyen, ban m di w, nan dènye nòt ki sòti dènyèman la, swivan yon òganizasyon dwa moun, fè konnen ke yo ta kidnape plis pase 200 moun, oke, nan yon kenzèn de jou. Men nan sa k pase maten an la, li an nèt ogmantasyon pa rapò avèk sa ki pase. Donk sa vle di ke sitiyasyon sa a, li lamantab anpil. E fòk otorite yo rekonèt feblès yo. Se blan y ap mande yon bakòp, paske kòm yo di peyi Dayiti gen zanmi, lèzameriken yo tou pran pòz yo ki chanpyon nan demokrasi. Madam Sison ki an fen de manda, oke, ki pral kite peyi a, oke, ke li gentan echwe ak tout madam Lalime yo gentan echwe, yo menm ki mete peyi a sou kote li a la, e Lèzetazini k ap vann zam, oke, Lèzetazini k ap vann zam, e m gen gwo dosye pou ou Louko Désir, dayè gen yon gwo nèg la k ap jije Etazini Damerik, misye k ap konvèti de zam an zam full otomatik, misye nan prizon, misye nan prizon la, misye gentan fè dil, misye gentan bay yon pakèt moun la ki nan sektè prive a, ok, ke l konn fè dil avè yo. Se ki non, se ki non sitwayen sa a? Ok. Alo? Se ki non sitwayen an? Christopher Stein, Christopher Stein ki deja nan prizon Ozetazini Damerik. Ok. Christopher Stein. Yeah, misye gentan nan prizon Etazini Damerik. Ok. E trè byento, ok, misye gen pou l kite peyi, misye gen pou l kite prizon an 2022. E sesi di, misye gentan fè deal avèk avèk federal pou ke omwen moun ke l konn fè deal avèk yo a, pou ke omwen yo mache pran moun sa yo isi an Ayiti. Trè byen. Mèsi anpil, donk, Esaü César. Mèsi anpil. Bon, vwala, se te donk Esaü César. Bon, ki t ap dekri nou donk sitiyasyon an o nivo de Matisan.